Bonjou, bonswa. Yè 17 la, Martine Moïse rantre nan peyi Dayiti. Li vin chante fineray prezidan Jovenel Moïse, nèg yo te touye le 7 jiyè 2021 an. Li rantre nan peyi Dayiti ak dlo nan zye, ak tèt chaje, pwoblèm, traka, kalamite y ap anvayi pèp ayisyen an. Nan moman n ap pale la, Martine Moïse kòmanse pran lapawòl, li kòmanse ap esplike kòman nèg yo te rive rantre sou prezidan Jovenel Moïse. Mezanmi, sa fè tris, lè nèg yo antre lakay li, yo kòmanse poze mesye prezidan Jovenel Moïse kesyon. Mesye prezidan Jovenel Moïse di li p ap vann peyi a ak blan, paske peyi a se pèp ayisyen ki te ba l pouvwa, se pou yo remèt pèp ayisyen pouvwa a menm jan yo te ba li l la. Mezanmi, pwoblèm, tèt chaje, sè a pa konn kisa pou l fè, premye dam nan pa konn sa pou l fè, paske bagay la bay pwoblèm anpil. Anpi pèp ayisyen an menm kòmanse prepare manchèt yo, kouto yo, zam yo. Yo di depi Martine Moïse fin esplike kiyès ki touye prezidan Jovenel Moïse, yo pral kòmanse pran ak manchèt ak zam. Men nèg yo menm kòmanse bay tèt chaje, yo kòmanse gen pwoblèm paske gen sa k pran anbasad, gen sa k kòmanse ap mawon, kache nan raje paske pèp la pral anraje sou yo, pèp la pral anraje. Mezanmi, sa fè tris. Yon prezidan konsa, nou pa konn poukisa nèg yo arive touye prezidan lakay li. Men sa k bay pwoblèm nan, paske se sèl Martine Moïse ak prezidan ki pran bal, prezidan rive mouri, Martine Moïse pran bal, t al pran swen nan peyi Etazini, ben l antre nan peyi Dayiti. Men, nèg yo panse manzè t ap mouri, men l pa mouri, li rantre lakay li yè